Fanatik Pè Zòzòt yo, kòman nou ye? Se Pè Zòzòt Prod TV. Bout vizaj. E nou konn sa deja. Ok, bout vizaj. Pandan se tan m ap di nou bout vizaj, Pè Zòzòt ap fè babay pou nou. Mezanmi, nan va eskize m de fason aske nou pa wè mwen lage videyo. Mezanmi, se pa fòt mwen. Se vi avèk tan yo ki vrèman okipe. Sela ve di, n ap travay konsekitif nan lòt aktivite, nan lòt domèn. Se rezon sa ki pèmèt nou wè mwen pa lage videyo. Pè Zòzòt genyen yon katastwòf pèsòn. Wè mwen di yon katastwòf pèsòn k ap soufri pou videyo l yo. Paske m konnen fanatik Pè Zòzòt yo toujou gade Pè Zòzòt, yo toujou abòne avèk chanèl Pè Zòzòt pou yo kapab jwenn tout videyo ke nou lage yo. Men, gen yon soufrans ki vrèman doulerez aktyèlman. Paske pa gen videyo ki lage konsekitif. E, fanatik mwen yo, pa neglije abòne avèk paj lan. Pè Zòzòt kòmanse ap prepare mizik Norèl pou nou, menm jan l te fè lane dènyè. Ne guettez pas, la souffrance est douloureuse dans mon pays, ça me fait frappe les gens qui sont écoliers, écolières en Haïti. Sa se lè nou pral gade soufrans peyi Dayiti nan moman otan ke la jenès e adil yo, jèn yo k ap soufri. Ou konprann? Se rezon sa ki te pèmèt mwen te fè m te fè Nowèl la ki gen rapò avèk des jeunes, epi Noël n'arrive pas Haïti, car il y a trop de cher, d'autres pays nous abusent. An? M panse si pa egzanp nou potko tande mizik Nowèl sa ke m te fè, donk al swete ale sou paj Pè Zòzòt Prod TV an, n ap re M pa t lage l sou chanèl YouTube mwen, men m te lage l sou Facebook kanmenm. Noël n'arrive pas en Haïti car il y a trop de cher, d'autres pays nous abusent. Ok. Ebyen, Pè Zòzòt genyen yon lòt mizik Nowèl an pèspektiv pou nou. Ok. Pè Zòzòt genyen yon kanaval an pèspektiv pou nou. Kanaval 2023. Li pral baze sou peyi m. Alò, tankou moun ki gen sèvo yo, an Ayiti, yo pa ba yo valè. Yo pa ba yo valè. Moun k ap defini strateji kilfo pou peyi a, yo pa ba l valè. Ebyen, Pè Zòzòt pral pote mizik Nowèl pou nou. Pè Zòzòt pral pote kanaval 2022, 2000, ay, eskize, 2023 pou nou. Ok. Voilà pourquoi ça me fait frappe les gens qui sont écoliers, écolières en Haïti, ça me fait frappe les gens qui sont cultivateurs. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, fanatik Pè Zòzòt yo, mwen renmen nou anpil. Anpil, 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 anpil. Epi, abòne a chanèl lan pou n ka jwenn tout ti videyo m ap lage yo. One love.